pase? Yo, poukisa w tris konsa menm? M pa renmen lè w konsa menm. Si an chita la m al rakonte nou sa k pase. Mezanmi se tris menm, sa k pase menm? Bon, ou pa manje jodi a menm? Sa k pase? Chita. Pale, pale, chita monchè, ban m kanpe la, di m la menm, sa k pase? Madanm mwen twonpe m wi. Sa w di m la menm? Jan m tande a. Sa k pase menm? Esplike m non menm. Li pa pran anpil fanm sa vre. Ah, li pa bon vre. Sa pou m di w, ou konnen isi menm kòman bagay yo ye. Tout lasent jounen, tout lasent jounen w ap travay, fi a nan kay la, li ap pwomennen. Pi mal ou pa vle fanm nan al travay. Ah, mesye, m renmen fanm nan mesye, men bagay lan fwase m yèswa mesye, jan fanm nan twonpe m nan mesye, bagay tèt chaje. Mesye. M pa konprann menm, dayè se istwa w menm fi a, epi w pa ka mete m nan eta sa avèk yon moun ki la menm. M pa konprann non, pa manje. M pa manje non mesye, bagay lan tèlman domine m m pa manje non. Men sa k pase menm? Mesye yèswa pandan m fin met tèt mwen epi tou madanm mwen twonpe m mesye. Men esplike m menn, esplike m kòman bagay la ye menn, sa k pase menm? Nou konn vwazen ki anfas, anfas kote m rete a mesye? Li menm, m avè l wi mesye. Kòman di m la menn, kòman sa ye, kòman w dekouvri sa menn? Mesye, m annik kouche yèswa mesye epi tou m fèmen je m, menm kote a mesye, bagay la tris wi mesye. Pale menn, esplike nou menn. Baz, m annik met tèt mwen paw. Nan rèv lan m wè madanm mwen ap woule ansanm avèk Pyè mesye. Ki bagay rèv li sa? Nan rèv, on rèv wi menn, nan rèv lan. Gade figi misye, misye toujou, yo, pa, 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 misye toujou. Wè lè w gen kaka sa, pa fè m sa ankò non, mesye. Ah monchè, bon mwen panse w gon pwoblèm. Kaka sa, monchè. Mesye sa.